sa nou ba la, lè fin n al travay, n al voye ale nou byen. Wè mizè n ap pase. Pa al retravay yo. Jan nou jwenn li an konsa pou nou voye l ale. Wè eta nou bò lari a. Men lan sitiyasyon nou ye la jodi a 8 jen 2022, kote yon seri de ti malerèz chita la y ap chache lavi. Epi moun ki responsab yo a yo menm siman la a y ap friz. Kote machann ap vann, menm manje nou pa ka manje, men gade, gade. Ou wè kote yo vide yon seri de twalèt, men gade, gade, ou wè yo? Nan sak, yo netwaye twalèt, men kote yo lage yo, men yo, men yo, men yo. Menm espire nou pa ka espire la, nou pa ka menm, menm bagay, men peye nou peye pou yo rale l mete la pou nou. Gade la, men fatra yo la. Pale non madanm, pale non. Di sa w ap di a non. Machann yo ta vin chita poutèt fatra yo pa gen kote pou yo chita. Pale non madanm, pale non. Wi yo pa gen kote pou yo chita paske fatra, fatra, e ta gen plis moun toujou e pou fatra k fè yo pa vini. M ap pale de nèg ki responsab ki pou ta ba yo yon kote pou yo chita, ki fè moun yo ta santi y ap viv nan yon peyi. Timoun lakay nou pa ka manje. Sa k resèt la? Resèt pou nou ka chita la ou pa konnen? Men oh, ou pran pòz ou pa konnen. Non, m pa konnen non. Kijan w pa konnen an? E pa nan Ayiti w ap viv? Ou pa wè de kiyès madanm nan ap pale w menm? E pa yon sèl mwen menm non, nou tout resèt. 10 dola, 5 dola, 10 dola, 5 dola, 10 dola, 5 dola, 10 dola, 5 dola, 10 dola, 5 dola. Chak jou? Anpil. Chak jou. Menm jou dimanch. Ou pa konn rive yon jou ou pa bay 10 dola sa? Sèl Bondye k konnen, sèl Bondye k ka di yon mo pou nou. E lè nou pa gen, nou pa vann, kisa? Yo jete machandiz yo sezi. Men la, m ta vann a yon kouto la, yo prete m prete l. Yo pran kouto a, yo pran pik la, y al avè l. Depi w di w poko vann. Oh oh. Depi w di w poko vann. Depi w di w poko vann, yo fè nich sou ou, yo jete bagay la, yo fini, yo fin jete l, yo jete l nèt. Kiyès sa, meri an? M pa konnen, yon pakèt moun k ap touche, m pa ka di w anyen de sa. Pale non madanm, pale non. Ou menm e chèf ou ye, wa chache konnen pou mwen sa. M pa ka di w anyen. Ou pa wè de kiyès madanm nan ap pale w menm. Men yo m pa vann. Yeah, ap pale w de mesye la, de mesye ki gen zam yo. M gen 4 timoun san papa la menm lage lan Pòtoprens. M pa ka menm lekòl, m pa ka peye lekòl pou yo. E mesye sa yo ki fè lalwa nan peyi a. M pa ka peye lekòl pou yo. M pa jwenn benefis m fè pou m peye lekòl pou yo. Se mesye sa yo k ap vin la, k ap vin panike yo. Men mwen youn gen 22 zan l ap fè katriyèm ane. Ou wè si m te ka peye lekòl pou yo l t ap fini. 22 zan l gen l ap fè katriyèm ane. M pa ka fè yon goud nan lari a, se V7 sèlman n ap peye. Se mesye sa yo k ap vin la, k ap vin panike yo. Mande yo 5, 10 dola, chak ti pwofi yo fè. Mesye sa yo se yo k ap fè lalwa nan peyi a. E pa sèl nèg gouvènman yo non, ou konprann. Se yon peyi ki an anachi total kapital. Ou konprann? Se de yo y ap pale w. Ou konprann? Ou wè li di w se chèf. Ou konn sa l ap di w men w ap pase akote. Wi, e de sa l ap pale w. De ti mesye gang yo, ti mesye ki fè lalwa lan mache yo. N ap mande ti mesye sa yo fò w poze lan peyi a pou kite ti malerèz. Ou pa kab vin tire se sou nou n ap pase raj nou. Kisa ti machann sa yo gen avè nou? Se manman n, se sè n, se yo ki atè a la. Alò n ap mande ti mesye sa yo fè yon poze nan peyi a pou kite malerèz viv. Se sa sèlman n ap mande. Epi ou gen yon medya ki kontwole bagay yo, ki pa vin atè a la, ki vin pale de sa k ap pase yo. Se kòmsi m ta ka di w klas dominant lan achte medya sa yo pou yo pa pale de reyalite k ap pase nan peyi a. Alòs nou atè a, nou vin ba w bagay la san filtè. Bagay yo twò chè, ti kòb nan moun nan gen, si gon ti kòb fè pwovizyon avè l, li pa ka rive sou ou. N ap ba ou l jan l ye a, n ap fè dè analiz pwofon, kote n ap mande medya de baz yo pou yo vin atè a tou. Pandan yo te fè pòz yo te desann li, kounye a yo vin moute l 420, gen kote 430. Depi w di moun nan 18 dola la, li di e mache nwa w ap. Wi, yo di e 12 dola, men sa, men sa wi, men sa wi, sa 420 dola, 420. Non, pa gen kouri non, ou pa jwenn kouri. Men ti bagay sa 420 dola. Ti tire men pa gen kouri. Kounye a la nou tèt frèt la, nou jwenn nan. Sa vle di nou envite moun yo mèt vin achte san kè sote. Meni, meni, sa 420 dola. Pou m vann sa 50 dola, moun yo di m pa ka vann 50 dola e 45 Sa vle di nou gran pri mache, ou jwenn moun vin achte nan men w? Non, pa gen kòb, ba yo chè. Ay ba yo chè. Ba nou pri kèk pwodui w gen la non. Sa Ban nou kèk pwodui. Nou vann mamit ble an la. 80 dola ou pa ka bay li, wi. Nou vann li 45 dola. E gwo mamit Si yo te desann, nou t ap vann li nan pri desann nan. Men achte l nan pri monte, nou pa ka vann li. 40 dola. Pwa mami an. Li twò chè, twò chè. Li twò chè. Ti mamit. Moun yo vin achte menm nan pri yo ban nou an, nou pa ka vann li. Diri, tchako, mega, ban nou pri yo. Tchako, wi. Nou vann mamit lan 50 dola. Mou an chichiri nan, sa e pitimi, konbyen mamit ti pitimi an vini la? Ti mamit pitimi an? Gwo mamit lan. Gwo mamit lan 60 dola. Sa vle di ti mamit lan 10 dola? Wi, 12 dola. Mamit sik la? Mamit sik lan, mamit sik lan 45 dola. E mamit, e mayi an, mayi an grenn. Mayi an grenn. Sa yo la bèl, Alberto. E mayi. E Alberto, a konbyen w vann mamit mayi Alberto? 50 dola. Ou pa ka imajine w, ti mamit diri t ap vann 100 goud epi l pase a 400 goud. Ti mamit mayi 110 goud, li pase a 450 goud. Ti mamit ble 90 goud pase a 425 goud. Ti mamit pwa 90 goud pase a 550 goud. Galon lwil 125 goud, li vin koute kounye a 1100 goud. Siman ki te konn ap vann 175 goud, kounye a l koute 1100 goud. Alòs nou renmen gade nèg sa yo k ap jwe de otorite yo tou, otorite pou yo met lòd nan peyi an. Se de nèg, lè w wè pèp la resi pran lari, ap eksprime mekontantman l. Nèg sa yo, lè pèp la pran lari, ap di yo pa vle bagay sa yo, se yo menm ankò k ap peye machin represyon an, ki vin fè represyon sou pèp la. Alòs nou vle di nèg sa yo, jenerasyon kounye a, n ap gade yo, nou p ap kite yo toufe nou, n ap kontinye pale.